Si w gen kòb la kach, ban mwen l kounya. E 100 dola wi bagay la koute. Monchè, e wè w te wè m la tande. M ale. E wè m te wè w la? Wi. Gad kijan w mechan. Mechan poukisa? Mwen ki te touye Kezi? Frè m, m ap met ajenou nan pye w. Mwen ki te touye Kezi? W ap fè madanm mwen fache ake m wi. Ki mele m? Ki mele m? Kouman ki mele w la? M te ka fè w sa? Ou pa ka fè m sa, e pa ou k genyen l. E mwen k genyen l. 2000 dola. Ou pa gen 2000 dola kach, ou mèt al tcheke yon lòt. Mesye, sa k pase la? O, tonton! Hey! Kòman w ye? Ou pase vizite nou? Kòman m ka ede w? Oh, men sa w fè isi a? Oh, men se manadjè isi an m ye. Non, pa gen pwoblèm. Evidaman. Isi an w ye? Evidaman. Gade, yon tablo m ap chèche, se anivèsè a madanm an, li di m se li bezwen. M annik parèt, se li m jwenn vre, se dènye grenn nan. M wè misye ki genyen nan men. Li di m konsa ke se 2000 dola pou m bay, 100 dola bagay la koute wi. Oh, non, ou pa bezwen worry. Nou gen plizyè nan stòk.